Bonjou, bonswa! Kòman nou ye? Nou anfòm? M kwè ke nou anfòm avèk Dye. Malgre sa k ap pase atravè peyi nou ki se Repiblik Dayiti. Donk, pa bliye, nan nwit 6 jiyè pou ouvri 7 jiyè, kote ke yon dal mèsenè te mete ansanm, ansanm avèk yon dal atoufè, te antre lakay prezidan nou, Jovenel Moïse, kote ke yo te atake l, yo te asasine l, yo te touye l e yo te tire madanm li ki se premyè dam Repiblik Dayiti a, Martine Moïse, te pran bal, kote ke li t ap pran swen e nan peyi Etazini. Aprè li te fin pran swen, li t ap tounen nan peyi l, ebyen kote ke li menm li te mete pye sou teritwa sa Ayiti. E nou wè vis prezidan, premye minis Claude Joseph te vin rankontre l e li te bay premye minis sa yon pla, yon pwanye de men. E pwanye de men sa te gen anpil pale, anpil ladan l. Se sa k fè n ap mande w pou w abòne ansanm avèk chanèl lan, paske anpil moun pa ka konprann kisa pwanye de men sa ye. Gen moun ki di pwanye de men sa, li sinifi yon pakèt bagay. Gen moun ki di se emosyon, gen moun ki di se paske premye minis Joseph Claude te livre prezidan an avèk moun, avèk mèsenè sa yo pou yo te sakrifye vi prezidan. Jiska prezan nou pa konnen, men se sèl Bondye ki konnen. Antouka, sa nan men Bondye ansanm avèk premyè dam nan, Martine Joseph. Toujou rete abòne avèk chanèl sa a epi klike sou klòch notifikasyon pou ka gade plis videyo.